Epi m ap di nou sa, nou te di l deja, sendika, komite sendikal la pa gen eksplikasyon chak ti grenn bagay pou l ap vin di nou men kisa ki sesi, men kisa ki sela. Dayè nou konnen telefòn se pa bagay ki fyab. Ok. Dayè nou te di sa anndan OPC. Notre patience a des limites. Notre patience a des limites. Notre patience a des limites. Sa vle di kisa? Pasyans nou gen limit. Pasyans nou gen limit. Wi, pasyans nou gen limit. Si yo vle konprann, ya konprann. Sa vle di, nou pa des hommes et des femmes ki kanpe la k ap vin pran tole nan men moun, k ap vin pran ti bagay dyòl woze nan men moun. E pa sa n vin dèyè la. Nou vin goumen pou libète. Nou vin goumen pou dwa moun respekte nan peyi a. Nou vin goumen pou nou rapwoche lapolis la avèk popilasyon, pou nou fizyone yo ansanm, pou lapolis la santi ke lè, pou lapopilasyon santi ke li an sekirite lè l wè lapolis lan. Pou se pa kouri l kouri. Paske wòl lapolis lan, se disyade. Lapolis lan se pa pèsyade, men se disyade. Ok, se sa ke li ye. On moun pa ka wè on polisye pou l kouri. Non, se sa jounen jodi a m ap di nou. Ann eseye konprann. Nou sipoze aji nan tan ke nou dwe aji a pou nou kapab aji byen, pou nou kapab pa gen repwòch. Lè yo bezwen repwoche nou, ban m di yo ti pawòl, nou pa wè sa k fèt la a? Gen de bagay ki fèt, pa gen prèv pou yo. Kisa yo oblije fè? Yo kreye de prèv. Men se sèl kreye ke yo ka kreye de prèv. Yeah! Yo konnen byen. Yon sèl bagay, nou menm, nou konnen ke zannana pare pou zepina, zepina ap pare pou zannana tou wi. Enhen, yo mèt kontinye kreye prèv. Sa p ap di nou anyen, sa p ap fè moral nou bese, sa p ap fè n pèdi lafòs. Y ap reflechi pou nou, nou menm n ap panse pou yo. Oke? M te di l deja. Komite a te di l deja. Notre patience a des limites. Nou pa gen pou n ba yo delè. On sèl bagay ke nou gen pou n di yo, pasyans nou gen limit. Si yo vle konprann, y a konprann. Mèsi.